ankò, non pa m se Vava. Mwen ta renmen pou nou abòne avèk chanèl la pou nou jwenn tout ti rès sa yo k ap vini. Epi tchaw! Mwen di bonswa avèk tout moun, non pa m se Kèlanj. Konsèy mwen pot pou nou, pou nou abòne chanèl YouTube lan. Non atis la se Tizo Production. M ta swete nou abòne pou nou sipòte atis lan. Ok, sa m pot pou nou, mèsi. Hello, hello guys, non pa m se Nelka, aktris Tizo Production. Mande, sa m mande pou nou fè pou nou, se abòne avèk chanèl la. Ciao! Hello guys, se aktris paw la ki se Monica. Konsèy m pot pou ou, pa bliye abòne avèk chèn YouTube la ki se Tizo Production epi peze notifikasyon pou nou ka jwenn tout videyo kap vin apre paske pral gen bagay. Yeah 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 pwomotè paw la ti chofè si w renmen pwodiksyon an al abòne epi toujou kite yon jèm yes respè pou ou tande. Bonjou tout moun kijan nou ye nonm se Kelly nou ya konnen deja atis pa Tizo a tanpri silvouplè nou pral fè pi bèl bagay nou ta renmen nou pou nou branche avèk chanèl Tizo production an epi nou jwenn tout pi bèl ti video nou ap lage one love. Ey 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 se atis paw la Tizo l ye m konnen w konnen l deja map di w yon bagay jodi a pou fè pou mwen tanpri tanpri lè w fin gade videyo a ou griyen tout dan w ou ri abòne pou nou pow! Pataje. Pa bliye jèm videyo a atis paw la. Kòmante. Like! Abòne! Pa gen lòt ankò se Tizo production map tann nou rapid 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 map tann nou map tann nou.